E pa gen pwoblèm. Bon, Gracia Delva. E jij ki sou dosye a se Merlan Belarbe. Ok, se li menm ki jij denstriksyon. E efektivman, nan kad kesyon kidnaping ki te fèt sou Jean Noël Michel la, enben, jij la wè kesyon on lòt jan. E li konkli pou l di konsa: Par ces motifs, disons et déclarons que le téléphone du sénateur Garcia Delva, identifié au numéro 004 075 953-1, est retracé dans les procès-verbaux d'audition relatifs à l'enquête sur l'enlèvement suivi de séquestration contre rançon du sieur Jean-Noël Michel, survenu en date du 14 mars 2009, mettons en cause le sénateur de la République, ordonnons la communication et la transmission de cette ordonnance au président du Sénat en vue d'autoriser s'il y échait, la poursuite personnelle du sénateur Garcia Delva, ordonnons la communication de la présente au commissaire du gouvernement de ce ressort en vue de la notifier aux concernés dans le délai légal à telle fin que de droit. Donne de nous, Merlan Bellard, etc. Sa vle di ke yo mande pou yo mete Gracia Delva à la disposition de la justice. Boukante lapawòl. Ebyen, kòm se prezidan Sena a l ekri, se prezidan Sena a yo mande sa, p ap gen prezidan Sena, sa vle di ke li trè difisil pou ke Garcia Delva ta, yo ta leve iminite l. Bon, Gracia Delva ou wè li nan mas konpa sè dènye tan, bèl enjoy ap fèt, bèl plezi, ti bo a goch, mwa, eksetera, en veux-tu en voilà. E Gracia Delva di l pare, li di l pare pou l ale, e misye te toujou di sa li menm li pare. Èske m ka jwenn Gracia Delva la aswè a? M ta byen kontan fè yon ti pale a misye, l ap pale avè m kanmenm, sa se si. Ann ale, ban m fè yon ti pale Gracia. Bon, nou dakò pou nou ban m 2 minit pwogramasyon? Ann nou wè si nou jwenn Gracia Delva pou 2 minit. Nou te ka fè yon ti pale avèk misye. Men ou wè diferans lan? Nan Peti Papa, li pa t mande pou ke yo leve iminite Onondye. Onondye tou ale. Oke? Oke? Gracia t al devan jij la? Non, negatif. Gracia pa t al devan jij la. Paske jij la potko janm rele l dirèkteman. Men ou wè, Peti Papa menm, li fè Onondye vini, san iminite. Sa vle di, lè yon nèg enkilpe, se senatè pa t sipoze al devan jij la san ke yo pa leve iminite non. Paske kanmenm, fòk li alèz pou l ale. Misye tou ale senatè. Oke? Misye, e, mon frè, e, ou se avoka, ou se yon jèn mèt, men pa mèt, e, sa pou bagay sa, oke? Ou pa mèt, e, kesyon sa, dakò? Fò w fè anpil efò pou jere kesyon sa, oke? Gracia, e, Peti Papa, misye tou al jwenn Peti Papa li menm, o non de lui. Boukante lapawòl. Oke? Sa vle di ke yo pa t menm mande, paske lè yo mande pou yo leve iminite a, se pou yo tande misye, pa pou yo arete l. Oke? Se pou yo tande l. Èske w konprann sa m di w la? Se pou yo tande l. Bon, nan ka Onondye a, ki te gen kesyon blanchiman, eksetera, ladann nan, oke, Peti Papa fè yon jan, li byen jere sa. Oke? Radio Mega. Nou p ap bay tèt nou manti. Nou pa ka nan fou. Oke? Nou konprann bagay yo, men bagay yo pa piti. E Pòtoprens nou ye, granmoun granmoun, timoun timoun. Oke? E nou konn ki jan bagay yo fèt isit nan pòtan peyi a. Men antouka, piske nèg yo se yo k ap bay jistis anndan peyi a, yo fè sa yo vle. Ou konprann? Men, m toujou di nèg yo, anlè a pa vid. On nèg mèt fè sa w vle. Bay jistis ou vle. Arete malere, epi lòt nèg menm gen mwa, gwo mwayen nan men yo p ap fè yo anyen. Men m di nou, anlè a pa vid. Nou mèt fè sa n vle. An palan de jistis, demen si Dye ve, lajistis genyen pou l tande Jean Ismaël Valestin nan kad dosye Kafe Trio. Fò m di w, Ismaël Valestin te resevwa plizyè moun nan dosye sa a, oke, paske se yon dosye ke misye te kenbe a kè, li te gen anpil envite sou kesyon sa a. Jij denstriksyon an ta swete tande misye, men li pa enkilpe, se kòm temwen yo pran l. Nou pa bezwen pè, n ap retande misye nan Boukante Lapawòl. Pa gen okenn mouvman mare k pral fèt la. Oke, Jean Ismaël, m deja swete w bon retou. E pa al di jij la okenn move bagay. E ou konnen emisyon ap sipòte w, n ap voye avoka avè w. Oke, men degaje w pou w tounen, paske nan sa yon nonm ye la a, afè prizon an pa fasil. Oke. M vrèman te kontan ansanm avèk nou. Mèsi anpil Emildor Geffrard. Frantzou mèsi anpil ki ban mwen de remèd la pou m fè paske misye pa vle m kite emisyon an. Ebyen nou pral gade sa ap bay men bagay la yon ti jan di. Mèsi anpil tout moun mwen te kontan ansanm avèk nou. Se yon sèl bagay m ap di nou. Ou wè peyi sa a, li pa ka peri. Nou pa ka kite Ayiti a fini. E mwen won, o, ban m ekskize m oprè de Agwonòm. Mesye, m gon Agwonòm la a pou m te genyen aswè a. Agwo, m ap gen yon semèn pwochèn, m ap gen yon demen si Dye ve kanmenm a kou si. Oke, Agwo, m ap gen yon, Agwo e Marcson Hermilus. Agwonòm Hermilus, m ap gen yon demen si Dye ve. M ap kòmanse avèk ou. E jèn gason sa a ki tande Boukante Lapawòl, dayè se yon nèg ki pral ede m tou nan kesyon agrikilti la. M ap gade de bèl pwa ke misye genyen, eksetera. Li bagay ekstraòdinè, monchè. Bon bagay. Nou pa ka fè, nou pa ka voye fize, nou pa ka fè gwo teknoloji, men teknoloji pa nou se lage grenn nan atè a epi l moute an atandan ke nou ka fè lòt bagay. Men pou kounya, ann retounen kòmsi nan plante a, ann retounen nan jaden an, ann retounen nan agrikilti lan, paske. Aswè a, wi, je sais que je vais pas mourir. Wi, se yon move fredi ki ka bay li vre, paske m sonje de pasaj mwen Kanada, m te pran kèk move fredi. Men m sa yo m pa ladan yo. M klè an yon nonm. Se sa k fè lè w yon nèg isit an Ayiti deside goumen, oke, lè yon nonm deside goumen isit an Ayiti, se li w genyen. Sa vle di ke pa gen jwèt ladan l. Kòmsi wè Ayiti a, se vre bagay yo difisil, men on nonm dwe goumen pou viv nan peyi w la, atè a la. E tout kalite konba, pozisyon ke m ap pran an, se paske mwen vle rete la. Se la m genyen. Ok? Se espas sa m genyen. E jisteman sa w di an se vre, se se imedyatman m soti Kanada nan mouvman fredi a epi sa sa vin rive m. Paske si m te ret lakay mwen, m pa t ap janm nan sitiyasyon sa. Hein? Bagay yo gen de kou ladan yo. E anpil fwa, chak fwa ou wè w al kay medsen, y ap ba w fè de egzamen, ou gade pa egzanp on moun ki bò kote w ki pa gen twòp mwayen, w di tèt ou, men e si se moun sa a? Men erezman, anlè a pa vid. Jan anpil moun toujou di, il y a un Dieu. M p ap di il y a un Dieu. Le Dieu, l'homme ki chanje an plizyè fòm, le divin ki fè de li sa li ye a, li konprann kesyon an, e sa k fè l asire l ke li konn doulè moun, l asire l ke li kreye kanmenm de kondisyon pou ke chak moun kapab viv. Men, si se pou kesyon maladi isit pou moun ta jwenn swen sante an Ayiti, sa m ap gade la, lajan yon nonm ka depanse nan yon jounen, monchè, anpil fwa ou konn di tèt ou, efektivman anlè a pa vid. Anpil fwa sa rive ke ou nan yon sitiyasyon difisil e ke ou wè ou pa gen lajan. Men sonje sèlman par le fait ke sante a anfòm, leve tèt ou anlè a, di mèsi. Ann imajine w rive yon kote epi yo di w konsa ou pral fè se yon bagay yo rele w IMR. Yo rele l MRI, se sa? Epi lè w rive yo di w monchè 640 dola US miltipliye pa 94 goud li fè egzakteman sa l fè a. Epi lè w voye je w anwo, w voye je w anba, ou se yon pwofesè lekòl w ap touche 15 mil goud, ou di bon m mouri. E se pa pou 100 rezon anpil moun lè y ap fè de swè nan chanjman ane yo di w sante, sante, sante. Paske depi w genyen l, rès yo w ap fè yo. Ann antre anndan vant emisyon an.